Toupatou, bonswa. Moman pa nou an rive, Valè Fanm. Pou nou vin kote fanatik nou yo, nou konnen ki renmen gade e ribrik la. Jodi an n ap pale de relasyon de moun ka gen via rezo sosyal. Kòmsi m pa konprann poukisa yon moun pran mal de moun ki renmen sou rezo sosyal. De tout fason, pou de moun renmen fòk gon rankont. Pa gen pyès kote nan konstitisyon an ki di men ki kote pou de moun rankontre pou yo renmen. De moun ka fè rankont nenpòt ki bò, nan lekòl, legliz, nan antèman, nan maryaj, nenpòt kote ou ka kwaze yon moun. Ou ka al nan dlo ou kwaze yon moun, moun pa w la ou pa konn ki kote l ye. Se pa nou k ofri tèt nou opòtinite e rezo sosyal, se teknoloji an k ap travay, nou jis mete nou ajou. Moun, m pa konnen kantite bon zanmi ekstrawòdinè rezo sosyal ban m jodi an, e si m t ap tonbe site, franchman, tan Valè Fanm nan pa t ap sifi pou n ta di sa. Pa gen anyen ki mal nan de moun ki renmen, paske ou k ap te fè yon rankont nan inivèsite epi relasyon an pa dire. Konsa tou, li k ap sou entènèt epi relasyon an al lwen. Konsa tou, li ka pa dire, pa gen anyen ki mal nan sa. Nenpòt kote relasyon ka pa mache, epi sa nou kanpe la, epi pou nou kontinye, pou nou fè yon lòt rankont, pou yon lòt konkèt. Pa vre? An efè, fanatik yo, mwen m panse fanatik Valè Fanm yo. Epi tou, si jodi an Valè Fanm pran tout eksplwa sa, fè tout eko sa, se via entènèt. Se dayè, se sou rezo sosyal nou pase e Valè Fanm byen avan pou fanatik nou yo ban nou lanmou via vu ke y ap bay avèk Valè Fanm. Pa gen anyen, anyen, absoliman anyen, anyen ki gen kòm mal pou de moun rankontre sou entènèt e ke yo gen yon relasyon. Se fason yo pral fikse tèt yo des objectifs pou yo wè ki relasyon yo bezwen. Ou konnen de tout fason, rien de virtuel ne peut remplacer le réel. Ou pa ka fè toute une éternité pou w renmen avèk yon moun sou Facebook oubyen sou, m pa konnen, WhatsApp, sa yo ba w opòtinite a pou w pa janm rankontre l. Ap gon rankont, certes, e nan rankont lan, nou pral viv avanti. Se pral akolad. Epi, mwen m pa konnen, m pa konn kilè. M ta renmen wè tout fanatik mwen yo, yon jou. M gade m wè tout fanatik mwen yo konn ap fè bèl ti kòmantè, k ap ban nou bon ti like, k ap fè nou plezi pou nou te gade yo. Fanatik, fè tèt ou kontan, fè kè w kontan. Pa gen anyen ki mal nan renmen sou entènèt. Babay, wi, se emisyon sa pou jodi a. A dimanch pwochen. Ovwa!